Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m antre pi fon nan videyo a, ban m pran yon ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan jou sa, e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, kite yon like, kite yon kòmantè, e toujou sonje chak fwa n ap abòne pou n peze ti bouton klòch nou pou n pa rate anyen. Videyo jodi an, jan nou tout ka wè nan tit lan, mwen pral pale de Widy and Katy, kote Widy remande Katy maryaj ankò. M pap kenbe nou twòp, ban m kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè pou rès videyo a. Mwen tounen back pou videyo a. Videyo mwen pral pale de li an, nou tout wè de kiyès mwen pral pale, mwen pral pale de Katy and Widy. Lè Widy te remande Katy, èske w vle epouze m ankò? Kisa Katy te reponn li? Ann swiv avè m, men sa Katy te reponn li. Si w ban m verite m tounen avè w. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Deal or no deal? Non, fòk ou ban m verite anvan, kisa pou m al montre w foto apresa pou w wè vrèman m gen. Deal. Depi w ap tounen avè m, deal. Ok, then ban m verite. Yes or no? Non, non. Bon, m pa ka tounen avè w pou verite. Non. Ou poko marye, ou sur? M marye avè w. Avè m? Yeah. Ak kiyès m marye? Hein? Ban m poze w kesyon, ou pa madanm mwen? Si m pa madanm ou? Well, technically, I'm still your wife. Men ou konnen, the heart and heart, I'm not your wife. The what? The heart and heart, I'm not your wife. Ok, kisa m ye pou ou? The heart and heart, Lènmi m. Kisa w ap di moun yo? Pase ay y ap wè videyo sa. Di. I swear to God. Sa se ay memory. Non, memory pou kisa? Pou kisa mwen, ah men ok, memory sou. Memory lò avèk lòt fanm mwen. Non, memory sou YouTube. Oh yeah? Yeah, di moun yo pawòl pou yo ka sur. Ou mèt stop. Sur kisa? Di moun yo, di moun yo, di moun yo pawòl. E pa sa m vin fè la. Èske w ap di mwen ha? Anben e ha ke m bezwen dènye pawòl nan men w avan l fèmen. Ou pa renmen m? Non. Ou pa ta renmen tounen avè m? Non. And that's on period. Apre, capital P? Yep. Ou renmen madanm ou? Oh my gosh, l'amour, l'amour, l'amour. Èske ou renmen m? Yes. Mezanmi, moun yo te gen vi, moun yo gen vi alò. Ooh. Mezanmi, kisa m vle di sou sa? An nou pa sèlman wè nan sa ki pase yo. An nou pa sèlman wè nan kòmsi pou n ap di sa. Mwen menm avan m te konn fè, m te fè videyo sou yo paske m te wè se te yon jwèt. Kote m te wè Katy fè videyo, Widy reposte oubyen Widy fè videyo, Katy reposte. Pou mwen menm se te yon jwèt, se te yon feyton yo t ap jwe pou yo te fè lajan. Men lè m vin reyalize, m vin wè se te tout bon, lè m gade m wè Katy jou fèt li, jou maryaj li, li pou kont li, sa se te jou yo te ini kè yo pou lavi an. Yo ta sipoze ap fete a de, si youn nan yo pa mouri, kote yo toulède t ap viv e yo de a pa t ka ansanm. Donk, se la mwen te vin wè gen yon reyalite nan sa, m te vin wè ke Katy avèk Widy gen yon pwoblèm kanmenm k ap pase nan relasyon an. Men avan, jan yo t ap fè l lan, jan m di nou an, mwen te panse se te yon jeu d'enfant, se te yon foli yo te genyen, se pa t anyen k serye vre, se aprè m vin reyalize te gen yon pwoblèm nan mitan yo vrèman. Ok, si nou pran le ka, Katy avèk Widy pa premye koup ki te gen relasyon ki kite, epi ki retounen. Sa k fè nou ka pede kraze sa, joure, fè makak, se paske nou te konnen sa k ap pase nan vi yo, se paske vi yo te piblik ki fè nou ka ap di sa. Valè moun ki abitye kite ki tounen, Valè figi piblik ki kite, ki tounen, ki sa k gen, yo pa premye ze ki kraze nan gouvènman mezanmi. Ann sispann, ann sispann kritike, ann aplodi pito, ann felisite pito, paske de moun sa yo te konn fè kè nou kontan, yo konn fè nou souri, yo konn ba nou plezi. Dèfwa ou konn annik rete konsa, ou di konsa, mezanmi, ban m al gade sa k gen sou YouTube la, ban m al gade si Katie pa lage yon bagay, ban m al gade si pa gen yon bagay. Paske ou konn rete ou santi w annuiye, ou fè sa, se paske kòmsi m ta di yo te ba w plezi, yo ba w plezi. Men lè yo dezini an, li pa bon, yo chak on bò. Kounye a gen moun la k pa gade Widy ankò poutèt Katie. Gen moun la k pa gade Katie poutèt Widy. Poutan, li pa t konsa. Kòmsi lè yo ini yo a, m wè s on bèl bagay, s on gwo bagay. M renmen sa, mwen menm m pran plezi m nan sa pou yo ta tounen, pou yo re ap ba nou menm plezi a ankò. De chanèl ka toujou fonksyone. Gen moun ki di se pou yo te ka fè de chanèl. Gen moun ki di tou, kòmsi m pa konnen. Men an reyalite, ou wè relasyon an te gon pwoblèm. Timoun nan tout tan yo t ap leve an tou, sa pral on pwoblèm pou yo, pou ti pitit la tou. Ok, m pa pral di yon moun rete nan relasyon pou mouri, pou tiye tèt ou, pou bay nèg la tiye w oubyen ou bay fanm nan tiye w, si sa pa mal mache pou ou. Men, pitit se manman ak papa pitit ki leve pitit. Men si sa pa ka mache, donk, ou oblije, ou oblije. E sa fè wè mwen menm, ki fè kounye a la, jiska prezan m a 30 ans d'âge, m pa janm marye, paske mwen toujou di m ap marye yon sèl fwa, donk m ap di wi, m ap di wi pou lavi, m p ap annik marye, m annik brap m pran avèk yon moun mwen marye oubyen pou m marye pou m divòse aprè oubyen pou m regrèt pou m pa ka viv avèk mari m. Fòk mwen swiv moun nan dabò, fòk mwen konn kiyès li ye, èske m ap ka di l wi an vrèman pou lavi. Donk, yo te di wi pou lavi, mwen kontan pou yo si yo tounen vrèman, paske se bouch yo ki te di yo kite. M espere, m swete ke menm bouch yo ankò ap di ke yo ansanm ankò, oubyen yo tounen m pa konnen an. Donk, si yo tounen, yo poko di sa, m ap di yo felisitasyon e m ap tann nan bouch yo kote pou yo di ke kounye an, fanatik mwen yo, piblik mwen yo, makomè m, monkonpè m yo, nou retounen. Katie and Widy is back. Tankou jan Katie te konn di an, lè m retounen, m retounen, m retounen, li tounen tou fe tou flam, mwen ta renmen yo retounen tou fe tou flam sou YouTube ankò pou m vin pran plezi. Ou menm ki ap joure, m ap di w sa w ap fè a, li p ap itil ou anyen. Pito w chèche aranje relasyon pa w oubyen aranje vi prive pa w, sa k fè w gen bagay ou ka konnen de yo, se paske figi yo te piblik. E si yo pa t vle moun konnen tou, gen bagay ou pa t ap konnen, paske yo te ka fè on mwa yo pa poste, 2 mwa yo pa poste, yo te ka toujou ba nou pawòl ki egziste, nou pa t ap konnen. Donk, si nou, yo te mete nou okouran ke nou kite, se paske yo te pran nou pou yon gran fanmi, yo te ba nou plas nan fanmi yo kòm fanatik, nou pa t fanatik sèlman, nou te fanmi yo tou. M espere ke nou konprann sa, se pa sèlman n ta renmen pou relasyon an fini, mwen menm mwen byen kontan pou yo paske yo sanble retounen. Si w te rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m sa k te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. Ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, kisa w ap tann ma chérie, kisa w ap tann mon chéri, m espere w fè sa kounya aprè videyo a. N ap re ankò nan yon lòt pi bèl videyo.